magouyè ansanm ak bòkò yo. Dezòmè, nou libere de tout bagay vodou ak zonbi sa yo. Eskize m, ki sa w sot di la? Men nou te toujou konn sèvi dyab yo. Timoun yo ap mouri grangou e nou pa menm ka ba yo manje. E nou chita n ap bay dyab la poul, mouton, kabrit. Nou chita n ap fè sakrifis bay dyab pou de seri de maladi k ap touye fanmi n yo, e poutan n al fè sakrifis bay lwa pou gerizon yo. Miryam, tande, jodi a mwen libere. Jodi a, m fè yon pa k ap rete nan lespri m pou jouktan m mouri. Ki pa sa a? Mwen sot bay lavi m a Jezi, mwen vin kretyen. Kretyen? Pandan m t ap pase bò legliz pastè Eto a, pou lapremyè fwa, m te fè yon ti kanpe pou m te ka tande sa l ap di. Pa di m ou antre! Men wi, m te rantre. Sa fè lontan m te tande pale de Jezi. Miryam, kòm pa mirak gen yon bagay ki pase nan tèt mwen. Gen yon moun ki renmen m, ki kab delivre m de tout touman m yo. Menm kote a, m degoute tèt mwen. M konfese peche m yo e m aksepte Jezi. Ou konnen trè byen ke fanmi w p ap aksepte sa. Se ou ki nan tèt fanmi an. Se vre fanmi m yo p ap dakò. Men tout lwa yo fin pran tèt yo san yo pa konn sa. Men, e pou ou menm cheri? Èske w ap dakò a desizyon m nan? M tande anpil bagay sou Jezi. Men kounye a w di m ou vin kretyen. Di mwen, kisa w panse de Jezi? Kisa m ka di w sou yon moun m pa menm konnen? Mwen menm tou m pa konn anpil bagay. M te envite pastè Etou pou l te ka vin lakay la. Konsa, l a pale n plis de Jezi. E fanmi w yo menm? Anpil moun konn fanmi w nan lakou an akoz lwa yo. Yo p ap dakò ak desizyon sa a, e sa ap kreye anpil divizyon. Se vre. Pastè Etou pale m de sa tou. Li te di m yon desizyon konsa pral kreye yon hing-hang nan fanmi mwen. Men l te di m tou ke Jezi ap avè m. Cheri, Jezi pi fò pase tout dyab yo. Se li menm ki reprezante pwisans Bondye sou tè a. Zoklo, sa k genyen? Papa m voye m rele w. Poukisa? Gon moun ki mouri? Tonton, gen bagay k ap pale sou do nan lakou an. Yo di ke w vin kretyen. Nouvèl la gentan gaye. M te wè w nan legliz lan, m te wè w. Sa fenk kòmanse. Men li, mande l non nou menm. Poze son w tonton. Avan n koupe poul la, fòk nou ba l dlo pou l bwè. Nou pral bay Dansou tan pou l pale avan nou akize l. Antouka, nou pral konn.